Ces pèlerins et voyageurs. Mwen p ap rete toutan sou latè. E mwen konnen avèk asirans ke mwen wè Jezi nan syèl. Ki gran jou, ki gran jou, jou sa va ye. Ki gran jou, ki gran jou, jou sa va ye. Mwen va ajenouye nan pye li, ba li tout lonè l merite. Lè sa kè mwen va ranpli avèk jwa, lè m a wè m nan glwa Jezi. Ki gran jou, ki gran jou, jou sa va ye. Mwen va ajenouye nan pye li, pou m ba li tout lonè l merite. Lè sa kè mwen va ranpli avèk jwa, lè m a wè m nan glwa Jezi. Soufrans pa mwen se pou yon ti tan, mwen p ap plenyen pou pwoblèm lavi. Women chapit 8 vèsè premye, pa gen kondanasyon. Soufrans pa mwen se pou yon ti tan, mwen p ap plenyen pou pwoblèm lavi. Women chapit 8 vèsè premye, mwen pa gen kondanasyon. Ki gran jou, ki gran jou, jou sa va ye. Lè m a ajenouye nan pye li, pou m ba li tout lonè l merite. Lè sa kè mwen va ranpli avèk jwa, lè m a wè m nan glwa Jezi. Plezi nan mond sa se pa ka egare m. Plezi nan mond sa pa ka p ap egare m. Richès nan mond sa p ap ebranle m. Jezi deja fè mwen yon pwomès nan syèl la. Sa va pi dou. Plezi nan mond sa p ap egare m. Richès nan mond sa p ap ebranle m. Jezi deja fè mwen yon pwomès nan syèl la, la va pi dou. Gran jou, jou sa va ye. Ki gran jou, ki gran jou, jou sa va ye. Lè m a ajenouye nan pye li, ba li tout lonè l merite. Lè sa kè mwen va ranpli avèk jwa, lè m a wè m nan glwa Jezi. Ki gran jou, ki gran jou, jou sa va ye. M a ajenouye nan pye li, ba li tout lonè l merite. Lè sa kè mwen va ranpli avèk jwa, lè m a wè m nan glwa Jezi. Soufrans pa mwen se pou yon ti tan, mwen p ap plenyen pou pwoblèm lavi. Women chapit 8 vèsè premye, mwen pa gen kondanasyon. Soufrans pa mwen se pou yon ti tan, mwen p ap plenyen pou pwoblèm lavi. Women chapit 8 vèsè premye, mwen pa gen kondanasyon. Ki gran jou, ki gran jou, jou sa va ye. Lè n a ajenouye nan pye li, pou n ba li tout lonè l merite. Lè sa kè nou va ranpli avèk jwa, lè n a wè nan glwa Jezi. Ki gran jou, ki gran jou, jou sa va ye. Ki gran jou, ki gran jou, jou sa va ye. Lè m a ajenouye nan pye li, pou m ba li tout lonè l merite. Lè sa kè mwen va ranpli avèk jwa, lè m a wè m nan glwa Jezi. Plezi nan mond sa p ap egare m, richès nan mond sa p ap ebranle m. Jezi deja fè mwen yon pwomès nan syèl la, la va pi dou. Ou, plezi nan mond sa p ap egare m, richès nan mond sa p ap ebranle m. Jezi deja fè Yon pwomès nan syèl la, ma va viv dou. Ki gran jou, ki gran jou, jou sa va ye. Ki gran jou, ki gran jou, jou sa va ye. Lè ma ajenouye nan pye li, pou m ba li tout lonè l merite. Lè sa kè mwen va ranpli avèk jwa, wè m nan glwa Jezi. Ki gran jou, ki gran jou, jou sa va ye. Ki gran jou, ki gran jou, jou sa va ye. Lè ma ajenouye nan pye li, pou m ba li tout lonè l merite. Lè sa kè mwen va ranpli avèk jwa, lè ma wè m nan glwa Jezi. Lè sa kè mwen va ranpli avèk jwa, lè ma wè m nan glwa Jezi. Sa kè mwen va ranpli avèk jwa, lè ma wè m nan glwa Jezi. Lè sa kè mwen va ranpli avèk jwa, lè ma wè m nan glwa Jezi. Ki gran jou, ki gran jou, jou sa va ye. Ki gran jou, ki gran jou, jou sa va ye. Lè ma ajenouye nan pye li, pou m ba li tout lonè l merite. Lè sa kè mwen va ranpli avèk jwa, lè ma wè m. Ou ki gran jou, ki gran jou, jou sa va ye. Ki gran jou, ki gran jou, jou sa va ye. Lè ma ajenouye nan pye li, pou m ba li tout lonè l merite. Lè sa kè mwen va ranpli avèk jwa, lè ma wè m nan glwa Jezi. Lè sa kè mwen va ranpli avèk jwa, lè ma wè m nan glwa Jezi. Lè sa kè nou va ranpli avèk jwa, lè na wè n nan glwa Jezi. Lè sa kè yo va ranpli avèk jwa, lè yo wè n nan glwa Jezi. Lè sa kè nou va ranpli avèk jwa, lè na wè Jezi. Ki gran jou, ki gran jou, jou sa va ye. Ki gran jou, ki gran jou, jou sa va ye. Lè ma ajenouye nan pye li, ba li tout lonè l merite. Lè sa kè mwen va ranpli avèk jwa, lè ma wè m nan glwa Jezi. Lè sa kè mwen va ranpli avèk jwa, lè ma wè l nan glwa Jezi. Lè sa kè mwen va ranpli avèk jwa, lè ma wè l nan glwa Jezi. Lè sa kè mwen va ranpli avèk jwa. Ma wè Jezi. Ki gran jou, jou sa va ye. Ki gran jou, ki gran jou, jou sa va ye. Lè ma ajenouye nan pye li, ba li tout lonè l merite. Lè sa kè mwen va ranpli avèk jwa, lè ma wè m nan glwa Jezi. 74, Chant d'espérance. Ou kapab jwenn li nan 72, Chant d'espérance, kantik sa a, ki di mwen se pèleren e vwayajè. E mwen pa vini pou m rete sou latè. E tout moun ki se kretyen ki ap sèvi Bondye, nou se de pasaj sou tè sa a. Menm jan kantik la li ap chante, l ap fè nou konnen ki gran jou sa va ye lè nou va rankontre Jezi, ki gran jou sa va ye lè sa a, ki gran jou, ki gran jou sa va ye. Mwen va ajenouye nan pye l pou m ba li tout lonè li merite. Lè sa a, kè mwen va ranpli avèk jwa. Lè m a wè l, lè m a wè m nan bwa Jezi. Enben aswè a, mesaj sa a, se yon mesaj ki pou tout kretyen, pou tout moun ki dakò ki ap sèvi Bondye. Menm jan Dye t ap enspire otè ki t ap chante e kantik sa a ki se Réveillons-nous, 74 Chants d'espérance, Réveillons-nous. Ke otè a t ap chante kantik sa a pou l te kapab pale avèk Bondye. Li t ap di ke soufrans pa l pa pou yon ti tan. Li pa plenyen pou pwoblèm lavi. Paske nan Women chapit 8, le vèsè premye, pa gen okenn kondanasyon pou mwen. Men dèske ou menm k ap sèvi Bondye, pa gen kondanasyon pou ou menm ki mache dwat avèk Senyè a. Men menm jan otè a t ap chante, li t ap di, li pa gen kondanasyon nan Women chapit 8, le vèsè premye, pa gen kondanasyon pou moun ki asepte Jezi Kris, pou tout moun ki dakò pou soufri, men dakò pou soufri paske o dènye jou a, ou pral rejwi avèk Papa w dan lèzè, ou pral rejwi avèk Papa w nan bèl plas ki rezève a. Ou menm ki kenbe chemen, ou menm ki kenbe chemen levanjil la, ou menm ki kite levanjil la travèse w, enben aswè a, nou vle di ke ou pa bezwen pè, mwen se pèleren e vwayajè, mwen p ap rete tout tan sou latè. Yes. E mwen konnen avèk asirans ke m a wè Jezi nan syèl. Mwen pa konnen èske w gen yon asirans, èske w ap travay pou dènye jou a, pou gen yon asirans, ou konnen ke w ap wè Jezi Kris dan lè, w ap wè Jezi Kris nan syèl la. Èske mwen menm avè w, èske nou travay pou dènye jou a pou nou kapab wè Jezi? Paske wotè a ap chante, l ap pale, se kòmsi wotè a nan yon sitiyasyon, wotè a li nan yon pwoblèm nan enspirasyon ke Dye ap enspire li. L ap di li se pèleren e vwayajè, mwen p ap rete tout tan sou latè. Yes. E mwen konnen avèk asirans ke mwen va wè Jezi nan bwa li, nan syèl la. M pa konnen. Lè w tande kantik sa a, èske w kapab fè yon analiz o pwofon? Fè yon analiz ou menm menm ki va tande kantik sa a, kote wotè a, ke Dye t ap enspire l pou l chante, pou l t ap di ki gran jou, jou sa va ye, lè m a rankontre Jezi, ki gran jou lè sa va ye, pou l ban nou tout, pou m ba li tout glwa li menm li merite. Lè sa a, kè mwen va ranpli avèk jwa. E lè sa a, m a wè l, m a wè m nan bwa Jezi. Ebyen, jodi a, ou bezwen asire w. Menm jan otè a t ap chante pou l di, men nan dènye jou a, se pou l wè l nan syèl la, se pou l wè l nan bwa Jezi. Men frè m avèk sè m ki gen pou tande, zanmi m kèlkeswa ou menm ki pou tande, ebyen, o dènye jou a, èske Jezi Kris, èske Jezi Kris, èske w ap nan bwa Jezi Kris? Hein? Èske w ap nan bwa Jezi Kris nan dènye jou a? Hein? Èske w ap gen yon asirans ke w ap nan syèl la avèk Jezi Kris? Hein? Li di plezi nan mond sa p ap egare m. Yes. Plezi nan mond sa p ap egare m. Dèske plezi nan mond sa p ap egare m, p ap gen anyen k ap detounen m sou chemen mwen, p ap gen anyen k ap detounen m sou wout la paske m gen yon asirans anwo. Li di ke anyen, richès nan mond sa p ap ebranle m. Ou menm k ap kouri dèyè richès, ou menm k ap kouri ale nan lòt peyi, ou menm ki ap kite peyi, ki ap mache ale nan lòt peyi, ki te antanke sèvitè, antanke sèvant Bondye, èske ou te poze Bondye kesyon? Èske ou te di Bondye, mwen prale, m ap deplase? Èske Bondye, amèn, èske Bondye te reponn ou nan deplasman w la? Si Bondye pa t reponn ou nan deplasman w la, èske Bondye ap konte sou ou nan dènye jou a pou l wè, pou Bondye resevwa w nan bwa li? Èske w ap, hein, èske w ap gen yon asirans ke w ap nan syèl la avèk Jezi? Hein? Li di ke nan Women, hein, paske Jezikri, Jezi deja fè mwen yon pwomès nan syèl la. Pa pi dous, yes. Sou latè gen anpil tribilasyon. Sou latè gen anpil manje zong. Sou latè gen yon pakèt bagay ki pa nan volonte Bondye. Sou latè, ou wè yon pakèt bagay ki kapab enpeche w al nan syèl. Sou latè, y ap pale w mal sou latè. Sou latè, y ap kritike w. Sou latè, y ap di w sa k pa sanble avè w. Men nan syèl la, frè m, nan syèl la, sè m, p ap gen jan de bagay sa yo. P ap gen moun k ap la pou taye zèb anba pye w. E p ap gen moun k ap prezante, kèlkeswa sa w fè a, p ap gen moun k ap vin prezante, k ap di wi monchè, e sa e, m ap kanpe kòm yon temwen. P ap gen sa nan dènye jou, nan syèl la p ap gen sa. Men jodi a, pa kite plezi nan mond sa egare w. Pa kite richès nan mond sa ebranle w, paske Jezi Kris deja fè yon pwomès. Li fè yon pwomès nan syèl la. Nan syèl la va pi dous. Nan syèl la pi dous pase sou latè. Paske sou latè se lamizè. Sou latè se desepsyon. Sou latè se yon pakèt bagay ki pa nan volonte Bondye. Sou latè yon pakèt bagay ke w ap wè avèk zye sa. Sou latè sa w ap tante anpil. Sou latè sa w ap fè anpil vye panse nan lespri w. Pafwa lè bagay yo vin sou chemen w, lè moman difisil yo vin sou chemen w, w ap fè anpil panse. Men nan dènye jou a frè m, nan dènye jou a zanmi m, nan dènye jou a tonton, p ap gen kesyon sa. P ap gen reflechi. Paske nou deja fè yon sèl avèk Jezi. Enben ou menm ki va ap tande enspirasyon sa ke Dye t ap enspire otè sa pou l te kapab chante, pou l te kapab ajenouye l, pou l kapab desann devan Bondye. Pou l te di pa gen anyen k ap egare l nan mond sa, pa gen anyen k ap fè l ebranle, paske l deja gen yon asirans, asirans li, paske l konnen nan dènye jou a, li va avèk Papa l dan dezè, li va nan syèl la, li va rejwi avèk Jezi. Se sa l ye, se sa kantik la di, ki gran jou, jou sa va ye, lè m a rankontre Jezi Kri. Yes, ebyen frè m avèk sè m yo, ou menm ki gen pou rankontre Jezi Kris, prepare w. Kit ou prepare, Jezi Kris ap retounen. Kit ou pa prepare, Jezi Kris ap retounen. Kit ou asepte Jezi Kris, l ap retounen. Kit ou pa asepte Jezi Kris, l ap retounen. Mwen konseye w zanmi m ki pa ko fè lapè avèk Jezi Kris. Nan apèl jeneral la, Jezi Kris ap pale a nan Matye, nan Matye 11. Nan apèl jeneral l ap fè a, gade pou wè si w te kapab rantre nan Venez à moi vous tous la. Hein? Nan Venez à moi vous tous qui êtes fatigués. E li va ban nou repo. Eben, ou menm ki santi w fatige nan mond sa. Ou menm ke dyab ap pèsekite w, dyab ap boulvèse w. Vin jwenn Jezi Kris, w ap jwenn lavi. Vin jwenn Jezi, l ap rachte w, l ap lave w, l ap pirifye w. Menm jan n di nan Ezayi chapitre premye le vèsè 18, li di peche nou yo te mèt te wouj tankou yon kwa mwazi. L ap lave yo, l ap vin fè yo blan kou koton, kou lanèj. L ap lave peche w yo. Pa gade sou eta w. Pa gade sou sa ke w fè nan mond sa. Pa gade sou sa w fè ke w pa ta vle vin jwenn Jezi Kris. Mete w yon fason ki entèlijan, entèlijant. Rantre nan apèl jeneral la. Malgre tout, malgre jan w ye, ou mèt rantre nan Venez à moi vous tous la. Lè sa Jezi Kris li menm, li gen yon bagay li va fè pou ou. Li va chanje lavi w. Li va pirifye w. Li va lave w. Lè sa, ou va tande vwa Senyè a k ap rele. Menm jan vwa pèp lavil Niniv te rive nan zòrèy li, paske peche pèp lavil Niniv la te rive nan zòrèy Jezi Kris, li te voye sèvitè l la ale. Enben, jodi a, ou menm ki va tande videyo sa, pataje l avèk yon lòt zanmi w, fè yo konnen Jezi Kris ap retounen. Fè yo konnen Jezi Kris fè yon apèl avèk yo nan Matye 11. Fè yo konnen Jezi Kris fè yon apèl avèk yo, li di yo, Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués, je vous donne du repos. Ebyen, Bondye ap ba w repo, frè m. Bondye ap ba w repo, zanmi m. Ou pa bezwen pè. Menm lè w wè chay la te lou, ou pa ka pote l. Ou mèt vin jwenn Jezi Kris. Menm lè w te wè e pwoblèm yo sou do w, Ou pa kapab pote l. Vini, vin remèt li bay Jezi Kris. Lè sa Jezi Kris li va ede w pote chay la. Lè sa, ou va gon soulajman. Ou va fè wout la. Ou va avanse vè lavan. Men zanmi m, ou menm ki gen pou tande, Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués, et Dieu vous donne du repos. E repo sa a se yon repo pou lavi. Yon repo jiskaske ou pa kite tè sa a. Hein? Ou rantre nan apèl jeneral la. Si w rantre nan apèl jeneral la, apre Dye va fè anpil bagay pou ou, tande frè m. Ebyen aswè a, se pawòl sa yo nou te pote pou ou nan kantik la. Se konsa Bondye t ap enspire nou pou nou te kapab pale de kisa Dye di nan avèk sèvitè, avèk wotè ki t ap chante kantik sa, ki se nan 74, Chant d'espérance réveillons-nous. Ebyen ou menm, ou va gade l, ou va jwenn, m ka jwenn enspirasyon sa, ke ou menm Dye kapab enspire w yon lòt fason, ou jwenn yon lòt enspirasyon toujou sou kantik sa. Ke Bondye beni w, ke l gade w, ke l pran swen w, ke l fè wout nan lavi fanmi w, frè m avèk sè m yo. Wout la long, chemen an, wout la long frè m. Wout la long anpil. Men, pandan wout la long, pito wout la long, ou rive anreta ou pot bon rezilta. Jezi Kris ap rele w. Frè m, Jezi Kris ap rele w. Zanmi m, Jezi Kris ap rele w nan apèl jeneral la nan Matye 11 la. E l ap rele w, e l ap di w vini, vini, w a jwenn repo. Vini jan w ye a. Jezi Kris ap lave w. Vini jan w ye a. Si w vini jan w ye a, lè sa w va wè grandè Bondye nan lavi w. Ke Bondye beni nou, ke l gade nou, ke l pran swen nou, ke l fè wout avèk nou. Mwen te kontan pou m te avèk nou, pou m te kapab pataje ide sa yo ansanm nan kantik sa a. Amèn e amèn. Ke Bondye beni nou.